peyi pase ou nanpwen. Fòk mwen te kite w pou mwen te kapab konprann valè w. Fòk mwen te lese w pou mwen te kap apresye w, pou m santi vrèman tou sa ou te ye pou mwen. Ayiti cheri, pi bon peyi pase ou nanpwen. Fòk mwen te kite w pou mwen te kapab konprann valè w. Fòk mwen te lese w pou mwen te kapab. Ok, nou egzakteman anndan Sitadèl la, jan l te di l deja. Nou nan pati sa kote nou ye la, n ap vizite a. Tankou la, se yon kote yo kapte dlo epi n ap gade ti pwason la, an kantite, se pa vre? Donk, se yon trè bèl eksperyans. Nou konseye w menm ki ta gen tan pou ta fè menm jan avè nou jodi a, pran yon ti tan pou vin pase yon bon moman nan Sitadèl la. Ou p ap nan chalè tou, fòk nou ka di w sa, paske la fè trè fre jan n ap gade l la. E yon ti moman kè kontan avèk fanmi w, avèk zanmi w pou vin vizite l e ou p ap regrèt ditou. Paske lakay pa nou gen bon bagay, lakay pa nou gen bèl bagay, lakay pa nou gen bagay k ap fè nou kontan, k ap fè nou plezi, menm jan avèk tout lòt kote yo tou. Donk, ansanm, menm jan avèk nou, n ap redi w sa ankò, fè eksperyans lan, vin vizite Sitadèl la e ou p ap regrèt.